aprann ou t al aprann bouzen, sa k fè w pè kite l? Ou te gen sètifika pou li? Tande byen wi peyi a. Chèche yon bagay pou nou fè, e sa m di, bann koko likidasyon. Ou fè m pran bonm wi. Al travay yo di nou. E bouzen yo di nou kite wi. Oh! Kite bouzen, sispann fè dyòl wifi anba live la, kite bouzen, yon bagay ki trè senp, yon bagay, e pa t aprann ou t al aprann li lekòl, se ou menm ki met tèt ou ladann, kite l. Se pa yon metye l ye. Se pa aprann ou t al aprann li lekòl non, ou pa ka kite l. Ou refize kite bouzen, malgre m di nou kite bouzen, nou pa vle kite bouzen. Aprann ou t al aprann bouzen, sa k fè w pè kite l? Ou te gen sètifika pou li? Èske w te fucking gen sètifika pou bouzen? E bouzen m di nou kite wi. Lè w avèk yon nèg k ap okipe w, ki respekte tèt li, ki pran swen w, respekte nèg la pa koupe sou li. Otomatikman ou pa respekte nèg la w ap koupe sou li, ou se yon bouzen. Klè, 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 klè. E yo pa ka demanti m. E bouzen m di nou kite. Kite bouzen.